Frè e sè, moun nan legliz koken anpil. Anpil moun nan legliz yo mètdam. Yo pa jis. Si moun nan legliz te jis a moun legliz, m t ap di w nou t ap gon kominote evanjelik ki t ap tèlman pwisan ann Ayiti oubyen atravè lemond. Gade m, depi n pase yon kote fò moun kouri antre nan mitan nou. Depi n pase yon kote, fò moun kouri antre anndan nou, paske yo konnen nan mitan nou. E pa paske n ap kouvri fot yo, men lakay nou gen jistis. Pil fwa, se sa ki dezole moun legliz. Se bagay sa k deranje. Se bagay sa k dewoute anpil frè e sè. Enjistis ki gen nan moun legliz. E pafwa, moun ki byen plase. Moun ki genyen anpil pouvwa, anpil kapasite. Yo enjis. Pa anyen pi jis pase yo, men bagay ki deranje lemonn. Men bagay ki deranje lè kè. Olye pou se kretyen ki t ap fè yon seri de bagay ki pou fè kè moun kontan, moun ki pa konn Bondye plis anvi fè lebyen, plis anvi rann jistis ke moun ki legliz anpil fwa. Se moun legliz koken, anpil ladan yo, yo mètdam. Pou lajan, yo pa gen pwoblèm pou yo pliye pawòl Bondye a, yo foure l nan pòch yo. Epi lè w di yon bagay pou yo fè yon kòmantè, yo ri. Paske yo p ap di anyen. Yo p ap di pou, paske si yo di pou, li p ap bon pou yo. Yo p ap di kont, paske si yo di kont, y ap santi tou y ap twò blofè, paske yo konnen kijan bagay la ye. Yo ri. Yo di, y ap ede w priye. Yo di, frè m, sè m, zanmi m, fè silans. An nou sèvi Bondye. Men ou menm, se ou k pou make tan pa w la. Se ou k pou make vi w avèk pwòp jistis ou. Jezi di, si votre justice ne surpasse celle des pharisiens, vous n'entrerez point dans le royaume de Dieu.